non, non, non. Non, men, la, ou pa ka kwè. Non, men, ban m di w, kite m di w. Kite m, non, kite m vin sou, kite m vin sou. Paske pa gen de wa. Ban m Yon sèl wa k gen. Kite m vin pale w. Wa gentan konnen. Si m nan rap kreyòl. Wa fè m pale. Non, men m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk yon moun ki bay tèt li yon tit. Ou bay tèt ou tit. Wi, men sa w vòlè a senbolize. Non, ou bay tèt ou tit. Wi. E ou ki gen tit la. Si w di w se papa, si w di w se wa, si w di mèt, si w se papa, m ye menm ki nan rap la, m se pitit. E si w se wa? M se kisa? Se chevalye? Prens, wi. E si w se mèt, m se esklav? Ou panse gon rapè ki pral aksepte li menm li sou soubaltèn okenn nèg? Pa gen bagay sa, monchè. Men ou te mèt te, ou ka di, ou ka oze bay tèt ou nenpòt tit. Wè. Men sa pa vle di ke mwen m pral aksepte l pou ou. Men w sanble yon nèg k ap vòlè kouwòn nan nan rèv tou, olye w travay pou di se ou ki pot kouwòn. Bon, kouwòn sa m bay m vòlè l, e mwen k achte kouwòn mwen sou Amazon. Ah, ba ki w ap jwe la, monchè. Non, èske sa vle di tou senpleman ou te ka batay pou wa pèdi twòn ni epi yo mete l sou tèt ou lè moun di l, olye se pran w al pran l? Men si m te bezwen yon kouwòn, m ta mete l nan tèt mwen, m pa t ap boule l. E ou menm si w al gade nan sans pejoratif bagay la. Jan w te ka bay tèt ou yon kouwòn tou? Misye pran kouwòn nan vrèman, li pa mete l nan tèt mwen. Nan pozisyon wa la paske l se la pou m di w ke chak moun. Ou pa mete l, sa vle di wa pa bezwen l. Pa bezwen l. Petèt, men se la m ap di w ki ide k fè m fè l la. Petèt se yon lòt bagay m vin pwopoze. Se yon lòt bagay m vin pwopoze. Ou konprann? Men chak moun entèprete l fason pa yo. Chak moun entèprete l fason pa yo. Gen moun ki fè tole ansanm avè l, ou menm fè yon kòmantè sou sa, tout moun ap pale, ap pale, men poukisa tout fristrasyon sa? Ok, menm si m ta fè l, mwen menm m konn wè menm gen fanatik, m gen fanatik lè yon nèg atake m, m di w kisa w fè? Yo di m yo pa ke al nan studio pou fè tèl bagay, tèl bagay, men ou pa wè fanatik m ap joure non, ou pa wè fanatik m ap bay non, paske yo konnen ke menm m ka koresponn ansanm avèk sa. E moun ki konnen m konnen ke Baky se yon konpetitè, men m plis kwè nan replik. M pa yon nèg ki atake nèg tankou pou premye fwa. Tankou e pa men menm ki pral tankou m al chache atake pou m atake. Men m plis kwè lè w atake m menm pou m reponn ou. Toutotan ke m pa di w ok men m atake w m fè tèl bagay m atake w mèt tèt frèt. Gen seri de bagay se fanatik ki kreye yo. Fanatik pa kwè ke de moun ka mennen, yo panse ke pou, jan m di w la, pou yon limyè limen fò sa etèn. Yo toujou ap fè, tan pou yo menm pou yo anbrase sa k fèt la, yo di gèt gad yon videyo, gad nan nivo misye pase, yo plis ap di nan gèt. Videyo sa bon wi men entèl te fè pi bon. Oubyen videyo sa bon men mizik la gen pwoblèm. Olye pou yo just apresye, yo plis renmen konpare ke apresye. Se pwoblèm nan sa ki fè ke nou nan tout bagay sa ou wè diskisyon de rap kreyòl vin pale, men m pa t fè l pou tout bagay sa. Bon, pa rap kreyòl sèlman non. M leve jwenn DP ak Scorpio, si youn egziste lòt la pa egziste, Tabou, Kasha, si youn egziste, e se konsa nou ye pou yon rezon pou yon lòt. Antouka, gen anpil bagay ke petèt se avèk albòm nan n ap konprann yo. Albòm Baky pral soti a, se yon albòm k ap 100 pousan rap kreyòl, 5 pousan rap kreyòl, 10 pousan rap kreyòl, k ap trè melanje, k ap.